Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo, kite yon like, yon kòmantè, sa w renmen, sa w pa renmen. Ebyen videyo sa m pral vin avè l pou nou jodi a, se yon videyo m pral pale nou de Brezil, sitou pou moun k ap vin Brezil nan moman sa la. Fò m di nou bagay yo vrèman konplike, lè m di konplike a, se pa nan stil tankou gen gè bagay sa yo non. Nan stil tankou pou fè papye. Tankou mwen menm k ap viv Brezil, lòt yè ki te 29 jen an, m soti m fè kèk papye m te bezwen bagay. Lè fini m gen kèk papye m te bezwen e kansela. Lè m di kansela tankou fèmen kèk dosye bagay. Anpil mizè m pase pou m kapab fè papye sa yo. E pou w soti yon kote pou yon lòt kote, fò w gen anpil pasyans. Tankou mwen menm ki gen machin, m pase anpil mizè, m santi m nève tout bagay sa pou m fè papye yo. Alevwa ou menm k ap vin Brezil, e videyo sa pataje l voye bay yon zanmi w konnen k ap vini, yon moun ki anvi vin Brezil. Si w tande moun nan ap pale de vin Brezil, fè l gade videyo a paske l ap bon pou li anpil. Baww! Wi, bagay yo vrèman difisil Brezil, pou fè papye yo Brezil, bagay yo vrèman difisil. Pase nan moman la, depi lè pandemi an fin met pye la, bon pandemi an fini Brezil, bagay yo toujou konplike. E ou menm k ap vin Brezil, m ap tou di nou sa, si m pa fè videyo sa pou m di nou sa, ou vini, depi ou pa gon moun ki pwòch, yon frè w, yon zanmi w, yon tonton, yon matant ou, m mèt di se yon moun ki bon pwòch ou a. E menm fanmi ou genyen Brezil, depi moun nan se yon moun ki renmen lajan, l ap pase sou ou kanmenm. Se sa k fè bon gon seri de nèg Brezil, menm yon sim telefòn pou y achte pou ou, yo fè w peye yo. Dayè, ou fenk vin nan yon peyi ou pa pale pòtigè, ou pa pale anyen. Paske lè w achte sim nan Brezil, pou w kapab aktive l, se avèk CPF ou. Ou annik fin achte sim nan 10 reais, yo ba w 2 sim. Ou pral mete sim nan sou telefòn ou pou w kapab aktive sim nan, ou rele nan konpayi a. Konpayi a pral di w antre nimewo CPF ou, dat de nesans ou fèt. Kounye a la ou menm ou pa tande bagay sa yo la, pou yon nèg gen nèg pou yo fè l pou ou w ap peye yo, gen nèg ki konn pran 20 dola meriken nan men m pou yo fè sa. Sa vle di m tou ban nou yon seri de ti sekrè, ou menm k ap vin Brezil ki gen yon zanmi w ki anvi vin Brezil, fè l tande videyo a, gade videyo a, paske videyo sa ap bon pou li anpil. Nan moman la, pou w kapab fè rezidans, fòk ou fè yon bagay ki rele agendamento, ou pran randevou. E menm jan ou ta pral anbasad, ou pran randevou, ou kapab fè rezidans ou, pou w kapab fè yon seri de papye, CPF, tout bagay sa yo, fòk ou pran randevou, pase bagay yo vin konplike Brezil, e sa fè m di nou konplike, se pa gè k genyen, e sa k fè pandan w ap vin Brezil la, fòk ou gon moun Brezil, e moun sa tou, gen moun yo konn vle pou peye yo tout jounen y ap fè avè w nan lari a. Sa vle di si moun nan se yon moun ki baz ou, ki pwòch ou, moun sa a p ap pran anyen nan men w. Men, tankou mwen menm, gen kèk patnè m ki vin Brezil, m al, m soti avè yo, m fè tout bagay pou yo, m pa bezwen anyen nan men moun nan, paske m te gentan la. Paske lè m te vin Brezil, se yon patnè ki te ede m, paske nèg sa te tèlman mache avè m São Paulo, e sa tèlman mache avè m tout kote, li pa t pran anyen nan men m, li pa t mande m anyen, e sa k fè tankou depi m la, m ka bay yon moun sèvis mwen, m p ap pran yon goud nan men moun. E sa k fè tankou mwen menm gen yon seri de bagay, sa k fè m pa gentan gen yo deja, paske m pa pral blo ankenn Ayisyen k ap vin Brezil. Si m la m ka ba w sèvis mwen, m ba w sèvis mwen. Si m pa kapab tou, m di w m pa kapab. E depi m di w m pa kapab, pa pèsiste m paske m p ap kapab vre. Paske m pa pral pèdi tan m bay mache avè nèg la pou m lè sa m pral kase kou nèg. Non m pa nan bagay sa. Depi nèg la e patnè m, nèg la e yon moun tou, nèg la gen dwa pa gen moun. M la nan moman an, m ap ba w sèvis. Men depi m pa la tou, m p ap ka fè anyen pou ou. E m pa pral ba w moun pou m di w moun sa ap ka regle yon bagay pou ou. Lè moun nan ap regle bagay la, moun nan pral di w bay tan, bay tan. Apre sa pou w di non, se mwen ki te ba w yon moun, moun nan kase kou w, bay. Non, m pa nan bagay sa. Se sa k fè pandan w Ayiti, ou Sendomeng, ou la Tiki, ou vle vin Brezil, gentan chache yon kontak pou moun yo ka ede w. E pa lè w fin rive nan peyi a, lè sa pou w ap rele yon zanmi w, ap bay, paske sa lèd. E pa tann lè w gen yon mwa, yon mwa, 2 mwa, w ap vin Brezil pou w ap rele yon moun, o wi monchè m ap vin lòt semèn nan la, m bezwen si w ka ede m non. Depi yon 6 mwa alavans, avize moun nan, di monchè m ap vin Brezil wi menn. Men tèl bagay, men tèl bagay, èske w ka chache yon chanm kay mwen, èske w ka mete m bò kote w pou yon 10 jou, yon 15 jou. Men se lè w fin rive nan peyi a. Paske gen anpil nèg ki fè sa, se lè yo fin Brezil, yo nan èpòt, lè y ap rele nèg a, monchè w ka ede m laba. Non, pa fè bagay konsa. Depi 6 mwa alavans, fè moun nan konnen w ap vin Brezil, lè sa a moun nan li menm, l ap gentan mete l prè. Pase le pli souvan, yon nèg k ap viv Brezil, nèg la gen dwa te nan yon kay, yon chanm kay, yon twalèt, yon douch, yon bagay, yon kwizin. Avize nèg la, nèg la gen dwa gon moun avè l tou, yon mennaj li, zanmi l k ap vin wè l tout tan. Lè sa ou menm, lè moun nan vin nan kay la, se deyò ou pral chita pou ba, ou pral di nèg la fòkè, ou pral di yon seri de bagay. Lè sa avize nèg la, si se yon chanm kay nèg la ka lwe pou ou, dayè bagay sa yo pa chè. Yon 100 dola ameriken w ap ka lwe yon bèl chanm kay Brezil. Ay 100 dola ameriken bay 524, 550 riyais nan moman la. A vle di si w voye kòb la, l ap pi ba. Men si se Ayiti w ap voye kòb la, l ap pi wo. Men yon 500 riyais w ap ka lwe yon chanm kay alèz a douch, twalèt. Lè sa li rele três cômodos alèz. Wè, pou w fè papye a, pou w kapab fè papye Brezil nan moman la, bagay la vrèman difisil. Sa vle di, ou menm k ap vin Brezil, chache kontak ou, chache yon nèg ou byen avè l ki te kondisip ou, ki te pwòch ou, pou w kapab fè papye w avè w. Paske nan moman la, pou yon nèg fè yon rezidans, rezidans lan ka pran nenpòt 3 mwa, 4 mwa, 6 mwa pou yo ba ou l. E menm moun ki Brezil, k ap fè rezidans, ki te gentan gon 5, 6 zan Brezil, moun sa yo lè y ap fè rezidans yo, e si moun nan p ap travay kanè siyen, yo fè rezidans lan pou 2 zan konsa. E sa m kwè. Men si w ap travay kanè siyen, yo ba w rezidans lan pou 9 an, 10 an. Sa vle di, ou menm k ap vin Brezil, chache gen kontak pou w kapab fè tout papye w. Dayè, ou p ap peye kòb nan okenn biwo pou fè papye yo. Men gon seri de nèg, bon, m ap tou ban nou yon sekrè tou, gon seri de Ayisyen, yo mete avèk Brezilyen, tankou yo fè Brezilyen an pase devan pou fè papye yo pou ou. Yo menm y ap di Brezilyen an, men konbe kòb pou yo pran nan men w. Apre sa Brezilyen li menm li pral separe kòb la avèk nèg yo. Nèg yo menm fè biwo isi menm konsa. Tankou gon seri de bagay k ap pase la, se tèt chaje nan Brezil. Fò m di nou Ayisyen se yon bèt. Nèg yo tèlman mafya. Sa fè tankou mwen menm m pa antre nan gwoup, m pa nan yon seri de bagay a nèg. M viv pou kò m. Nèg m te gentan byen avè yo deja se avè yo m byen. E gon bann nèg k ap chache byen avè m tankou ki Brezil yo wè YouTube mwen, ba nèg sa yo fè yon seri de papye, yo gen ajans y ap rele m y ap di m, monchè ba pase ajans pou mwen sou YouTube ou a, sou ba non m di nèg yo m pa nan bagay, m pa t gentan sal non m, m pè non m pa, pase lè y ap pase non sou paj Facebook, foto ba nèg y ap di vòlè, pase m yon seri de nèg isi la. Nèg ap mete sou Facebook kòl nan kou ak pitit yo bò kote yo, madanm yo, menm yon zanmi nèg la fè foto avèl nèg yo di depi w pami vòlò se vòlò w ye, sa vle di nou menm chache gen kontak moun kap fè bagay la, lè fini ajans yo tou. Lè yon ajans ap regle bagay pou vin Brezil, poze nèg la kesyon, kijan lap ka ede w? E pa sèlman ou bay nèg la kòb la, li ba w viza a. L achte tikè pou ou. Lè w fin rive Brezil, nèg la pa mete w yon kote, li pa chache yon kay pou ou bagay. Depi anvan w vini, pale a nèg la di kijan l ap ka ede w, èske l ap ka chache yon travay pou ou, èske l ap ka ede w fè rezidans, èske l ap ka ede w fè CPF, èske l ap ka ede w fè RNG, tout bagay sa yo. Dayè Brezil lè w fenk vini, premye bagay ou fè se CPF. Èske nèg la ap ede w fè bagay sa yo? Sa se nèg ki gen ajans yo k ap fè w vini an. Paske ou pa ka fin bay nèg la 3000 dola ameriken, 4000 dola ameriken, Lè w rive nan èpòt ou pa konn si pou moute si pou desann. Depi anvan w soti Ayiti, pale a nèg la, di nèg la menm omwen, menm si yon 15 jou, pou y mete w yon kote pou w kapab gentan regle kèk papye ou bezwen fè. Paske si e pa sa, w ap vin Brezil, ou ka nan kouri. Se pa lè w rive isi, lè sa pou w ap chache konn zanmi, pou w ap chache konn kote moun ye, ba ou pa di moun isi fòkè, moun isi ba, dayè w ap viv nan yon peyi, nèg la e bil l ap peye. E pa tout moun k ap pral pran w, k ap pral mete w lakay ou, bagay, talè w pral di Ayisyen gen move jan, bagay. Depi anvan w ap vini, ou prale nan yon peyi sitou, planifye. Tankou ou prale Meksik, planifye kijan lè w rive, ou gon moun k ap tann ou deja. Menm lè w pral antre sou fwontyè Etazini, ou gon moun k ap tann ou. W ap fè 3 mwa, 4 mwa lakay moun nan, apre sa pou w chache kay pou w rete, ou pral ann Ewop, menm bagay la tou. Ou prale Chili, rele yon patnè w, yon zanmi w. Ase menm, eskize m, m te gon vwayaj m ta pral fè Chili, kisa m fè? M rele plizyè patnè m, kondisip mwen depi nenpòt 8 mwa alavans, m di nèg yo, a, m ap Chili, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay. Kijan n ap ka fè sa, si se nan otèl m prale, èske m ap ka fè yon tan bò kote nou, konbe kòb n ap ka lwe yon chanm kay pou mwen bay? Nèg yo pale avè m, nèg yo mete m alèz. Sa la a m konnen, si m rive Chili, men kote m ap ye, men kote m p ap ye. Men pa lè m rive nan èpòt, e lè sa m ap rele sou WhatsApp bagay, lè sa m ap cho. Sa vle di m bay nou ti konsèy sa a. Ou menm k ap vin Brezil, pataje videyo a, voye ba yon zanmi w ou konnen ki gen ide pou vini. Menm si l pap vin Brezil, ki prale Chili, ki prale Meksik, ki prale nan lòt peyi, Sendomeng, toujou prepare kote n ap al desann nan. Se pa lè n fin rive nan peyi a pou nou ap rele moun pou n bay pwoblèm, paske gen moun depi nou rele yo, yo pap pran apèl, yo pap tande nou. Lè sa nou pral di Ayisyen fòkè, nou pral di bagay. Pa bliye pataje videyo yo, abòne avèk chanèl YouTube la. Se ti konsèy nou te pote pou nou. Baw!